Lè yon moun gen yon acha l ap fè, souvan li mete de bagay nan tèt li. Premyèman, l ap chache yon bagay de kalite, dezyèmman, l ap chache yon bagay ki pa koute l two chè. Ebyen, objektif videyo sa a se ba ou kèk ti konsèy oubyen kèk ti èd, si toutfwa ou gen yon biyè davyon ke ou ta renmen achte, ki kòman pou w kapab fè jis pou biyè sa a ka koute w meyè mache. Onè! Gade m di w sa, ou wè ou menm, jwe pou genyen tande, depi w touche m ou kenbe m. Devan devan nèt. Bonjou, bonswa tout moun, se Saint Louis Les ki antre lakay ou pou yon lòt ti videyo. Mwen di mèsi a ou menm ki abòne ansanm avèk chanèl la deja, mèsi a ou menm ki pral fè sa, e yon remèsiman espesyal pou ou menm ki vizite chanèl la pou la premyè fwa. Premyèman, nou konseye ou menm ki gen yon biyè davyon ke ou gen pou achte, prensipalman moun k ap achte biyè davyon an liy yo, itilize règ de 60 jou. Règ de 60 jou a, kòman l fonksyone? Se ke ou achte biyè w la pou pi piti 60 jou avan dat vwayaj la. Oubyen li kapab 45 jou. Donk, li fonksyone trè byen, nou konseye w fè sa. An dezyèm pozisyon, ou kapab fè rezèvasyon w lan antre inè a katrè di maten. Rezon an senp, se ke nan lè sa yo gen mwens mouvman sou sistèm nan, gen mwens moun k ap tcheke biyè sou sistèm yo, sou sit entènèt yo, pa konsekan genyen mwens enfliyans. E konsa, ou kapab jwenn biyè w la a meyè mache. Kesyon de fleksibilite, nou konseye w ou menm pa met dat egzat ke ou vle vwayaje a. Si toutfwa ou bezwen vwayaje nan tèl peryòd, ou kapab mete l. Lè toutfwa ou pran opsyon de fleksibilite a, donk sistèm nan li menm, li toujou ap chèche yon fason pou l montre w biyè ki pi ba pri yo. Sa vle di l ap montre w tout, men dèfwa dat ke ou chwazi a, dat la, biyè a ka pi chè, epi dèfwa genyen yon dat ki tou kole, swa nan landemen oubyen yon jou avan, ke biyè sa li menm li pi ba pri. Enben, otomatikman ou chwazi opsyon fleksibilite a, enben pa konsekan ou gen tout chans pou achte biyè w la pi ba pri. De moman nan mwa yo ou jwenn biyè souvan a meyè mache, se mitan mwa janvye avèk kòmansman mwa mas. Donk si w gen yon vwayaj planifye ke w ap fè, nou konseye w nan peryòd sa yo bay yon ti tchèk tanzantan jis pou wè si w te ka jwenn biyè w la a meyè mache. Ant madi de 2 zè a 4 è e mèkredi aprè midi, se meyè moman nan jounen yo pou w achte yon biyè davyon. Donk si toutfwa ou menm ou genyen yon biyè davyon w ap achte an liy, donk nou konseye w nan jou sa yo e prensipalman nan lè sa yo pou fè yon ti tchèk jis ou kapab jwenn biyè w la a meyè mache. Pou ou menm ki ta vle vwayaje an wikenn, donk nou konseye w ou menm eseye achte biyè w la pou vandredi oswa pou samdi. Jou dimanch yo, biyè yo konn trè trè chè. Donk si toutfwa w achte biyè w la pou jou vandredi oubyen jou samdi, donk ou gen tout chans pou achte biyè w la meyè mache. Defayans ki konn genyen nan sit konpayi yo, sitou nan kesyon kalkilatris ki nan motè de rechèch yo. Souvan ou konn ap tcheke biyè yo, epi ou pa jwenn li disponib oubyen ou jwenn li avèk yon pri ki trè elve ke ou di ou pa ka abòde pri a. Men poutan, se nan kalkilatris ki nan motè de rechèch la pwoblèm nan ye. Si toutfwa ou tante de tanzantan, donk w ap jwenn biyè w la san pwoblèm. Men sitou, pwoblèm sa yo konn rive nan kesyon vòl ki pi konplèks yo. Lè n pale de vòl ki pi konplèks, pa egzanp, si toutfwa w ap sòti ann Ayiti pou ta antre Chili, pa egzanp, men ou di w ap sòti ann Ayiti, vòl ki genyen ki disponib nan motè de rechèch la, san toutfwa ou pa mete konpleksite ladan l yo, l ap pran w de Ayiti pou l mete w Panama oubyen pou l tou antre avè w etan Chili. Men si toutfwa ou menm ou vle fè yon destinasyon oubyen yon koub ki diferan pa rapò avèk koub li menm li ba ou dirèkteman, si toutfwa ou di w ap sòti Ayiti, se ou menm ki mete l dirèkteman, ou pa pral pase Panama dirèkteman, men w ap pase pa Sendomeng oubyen w ap pase nan yon lòt kote, swa Kiba, avan pou dirije w vè Chili. Ebyen, pa konsekan, difè ke vòl la vin yon fason pi konplèks, sa ka rive nan motè de rechèch la, ou jwenn ti konplikasyon oubyen ti pwoblèm. Nan kesyon biyè davyon, genyen yon bagay yo rele la règle de 24 heures. Règ de 24 è a, kòman l fonksyone? Se ke 24 è avan lè vwayaj ou a. Pa egzanp, ou te ka achte yon biyè davyon, ou menm k ap achte yon biyè davyon sou yon sit. online. Ou ka achte yon biyè davyon jodi a epi nan demen ou jwenn biyè davyon sa a trè trè ba. Menm biyè davyon an, menm pakou a, ou jwenn ni trè trè ba. Ebyen pa konsekan, ou kapab cancel biyè sa a epi ou refè l pou menm destinasyon an. Konsa, w ap peye biyè a pi ba pri. Men pa konsekan, fòk ou gade tout restriksyon yo pou kesyon penalite. Ou kapab toujou peye yon penalite, ou ka jwenn ni ou ka peye penalite, tandike jiskaprezan li rete pi ba pri pou ou. Donk nou konseye w swiv biyè davyon ke w achte yo. E si toutfwa ou menm ou ta bezwen achte biyè w lan an liy, nou konseye w ou kapab al vizite yatap.com. Donk ou kapab swiv biyè davyon ke ou menm ou achte yo, konsa ou kapab peye l a meyè mache. Diferans ki genyen ant yon vòl dirèk avèk yon vòl avèk eskal. Ou konn jwenn yon biyè davyon ki genyen yon eskal oubyen de eskal ki koute w mwen chè avèk yon biyè davyon vòl dirèk. Kòman nou esplike sa? Ann di ke gen yon moun ki ta vle sòti ann Ayiti pou l antre Panama. Ou konn jwenn biyè sa a trè trè chè konparativman avèk yon biyè k ap sòti swa pou l sòti ann Ayiti, l ap fè eskal Panama e pou l ale yon lòt kote. Enben pa konsekan, si toutfwa ou menm ou legal pou vwayaje nan pozisyon sa a ke ou te vle a, enben ou ka pran yon vòl avèk yon eskal de Panama, lè sa w ap peye l mwen chè, lè w rive Panama ou desann, tandike si w ta pran yon vòl dirèk pou ale Panama dirèkteman, vòl sa a t ap koute w pi ba pri. Donk, aji avèk entèlijans. Ok, nou rive nan dizyèm pozisyon an. Donk, sa a se dirèkteman pou yon moun k ap viv Brezil e ki ta renmen fè biyè l pou kont li sou entènèt la. Donk, nou konseye w souvan, sa a se dirèkteman pou yon moun k ap viv Brezil, sitou si toutfwa li menm li ta vle fè biyè l pou kont li, li ta bezwen fè yon biyè davyon, yon vòl nasyonal rapid. Donk, nou konseye w, ou kapab gade sit sa a ki rele Latam nan. Souvan, biyè davyon konpayi sa a, li toujou pi ba pri. Mwen di souvan, se pa tout fwa, men souvan ou toujou jwenn li a pi bon mache ke tout lòt yo. Donk, yon gwo mèsi a ou menm ki te gade videyo a jiska lafen, e nou konseye w, ou kapab ede nou pataje videyo sa a pou plis moun kapab wè l, e kite yon like, kite yon kòmantè. Jis si toutfwa ou twouve ke n ap fè yon bon travay, abòne ansanm avèk chanèl la. Bye bye, à la prochaine. Se te Saint Louis Les. Gade m di w sa, ou wè ou menm, jwe pou w genyen tande, depi w touche m ou kenbe m. Devan devan nèt.